M deja felisite nou pou playoff la. Sa te fè m plezi, men m te sipòte nou e pa dèyè telefòn. E maten m te deside fè l, but li lesansyèl tou pou l fèt. Pou m pote eskiz mwen anvè nou menm. E pou m di men pou ki rezon ke mwen menm m pa t avè nou nan playoff la. M panse se yon rezon ki te byen detèmine. E anplis, sa prezidan di m l ap tande nan lari, sa medya ap di, moun ap di, tout se fab. Sa yo, yo pa sot nan bouch Kelly. Mwen menm, m te tyen pou m te vin kote nou, e staff la tou, pou m te pote eskiz mwen anvè nou menm. M panse pou playoff la, sa k fè m pa t avè nou nan playoff la, prezidan konnen l deja. Sa vle di m pa bezwen di l. Ok? Men mwen menm, li te yon fasilite pou mwen pou m te vin la maten an. M te vin devan staff lan, devan nou menm kòm koyekipye m. E m pa t avè nou nan playoff lan. E mwen menm, m swete la avè nou pou Kiraso epi ale ede nou goumen pou nou atenn objektif nou, pou nou ale vè lavan, sa nou vle a, pou nou jwenn li. Ok? Bon bagay, bon bagay, Sosye, bon bagay, Sosye. Epi n ap ajoute pou nou mande Kelly, e, quand il s'agit de football, quand il s'agit de football, pa gen gwo tèt ladan l, ni pa gen ènmi ladan l. Men kite m di l ke ni bò kote staff teknik la, ni bò kote jwè yo, m panse ke nou p ap di l te endispansab, men m panse koyekipye l yo konnen ke l te enpòtan nan gwoup la, menm jan pou staff la l te enpòtan. Men l pa t endispansab. Se vre se prezidan ki konnen rezon an, men n ap mande l tou, e pou l retounen nan kèlke segonn, piblik la ki enpòtan pou nou e ki se premye sponsò ekip foutbòl sa. Yo konn di grès kochon di kout kochon e nou kwè ladan l. N ap mande Kelly ki an kèlke segonn pou li menm tou, li santi ke fanatik li yo ki se popilasyon an ki renmen America te atann de li e nan pleyòf la e pèmèt ke ekip la te kapab fè plis ke sa l fè a. Fò omwen li pale avè yo, m pa konnen, m p ap di eskize yo men gen yon jan l ap anplwaye tèm nan pou l di yo ke li regrèt oubyen l eskize yo e oprè de yo menm ki t ap tann li. Men te gen yon pwoblèm ki poze ki fè l pa prezan. N ap mande ke li tounen e pale avèk piblik la, nou konnen ki kwè nan li e ki renmen Amerika. M ka di pou gran piblik Kayen an, e sitou pou gen Louko, gen Tato, nèg sa yo se 2 nèg ki renmen m anpil. E m jwenn anpil repwòch kot nèg sa yo. M panse pou piblik la, m kapab di ki kwè nan mwen, ki kwè nan Kelly, ki konn sa Kelly vo, ki konn enpòtans Kelly. Rezon ki fè m pa te nan pleyòf lan, nou pa bezwen di l. Men, m swete gran piblik lan, m ap rejwenn gwoup lan e pou m kontinye ansanm avèk nèg yo, pou m ede yo batay, pou yo rive jiskobou kote yo vle rive a e pou yo atenn objektif yo. But, se sa. Pa gen tan gran choz. Nèg ki te fè efò sakrifis pou respekte lè a, m ap di nou eskize m paske maten an mwen pa t atann si se mwen ki t ap mennen sè m nan bay terapi. E te egzije ke pa t gen lòt moun fò m te mennen l. Men pa respè m te gentan rele e Brene avèk Jocelyn pou m di yo ke m ap ba yo prè de 30 minit reta. Ok, epi m pa t gen chans rele match avè l paske WhatsApp li gen pwoblèm. Pa respè, si WhatsApp li te bon, m t ap rele l tou pou m di l ke yo ka kòmanse, m ap bay 30 minit reta. M pa t ka jwenn nèg yo, m kite mesaj pou yo. Sèl match avè l m pa t rele. De mèm tou, nou menm, oprè de moun ki te a lè yo, ki te respekte lè 7 è edmi an, m eskize m oprè de nou. E m pral goumen pou ke sa pa repete, men m panse ke sa ka rive, m ka bay yon ti reta.